E sa fè hip hop yon ti jan an bès la. Nèg yo fè twòp kolabo. Ou panse sa? Wi, twòp kolabo. M panse sa te ka voye hip hop la. Non, tande, kolabo a li gen lè pou l fèt. Men bif la, li enpòtan tou. Paske bif la, se li ki kle hip hop. Rap pa fèt san bif. Lè gen kolabo, sa k pase? Pa gen biznis. Sa di beef commercial, right? Yes, yes. Se pa beef back in the day, like street. Menm lè l toujou konsa nan Etazini. Men beef kompetitif. Kompetitif. Pa gen, pa gen challenge. Nèg yo bagay, m pran 3, 4, 5 nèg nan mizik, tout nèg ap chante ansanm. Bagay sa pa egziste pou mwen menm. E sa pou m wè hip hop kounye a la, m tèlman m konn ki m wè dlo hip hop, e veye m ap veye la, m ap teke ti bif la akote la pou m wè si m ap jwenn li. Wi, m wè tout nèg swa nèg yo al fè konpa, Wi. Bagay. Pa gen challenge. Fantom ret pou kont li avèk nèg, avèk pèkisyon Ayiti. Baky li menm ap jere biznis li. Baky menm ap jere. Fantom toujou, Wendy toujou rete hip hopper. Bob Kayou ap fè afè l, moun yo pa vle ret sou li, pa vle sipòte l. Wi, moun yo pa vle sou Bob Kayou. Bob Kayou atake tout moun. Bon challenge nan, m p ap ba w manti. E m di sa, m ap redi l ankò. Fantom, men afè pa l l ap regle. Bon challenge lan, Wendy Baky m ap tann la. Wendy Baky. Sa sèlman pa ka sifi pou hip hop la. Oh, li enpòtan pou hip hop la, monchè. Li enpòtan pou hip hop la. Si Wendy di 5, 6 nèg, 5, 6 nèg la ka reponn. Wi, sa ka bay chalè. Enben, ann pran referans. Sa k pase? Drake, Kendrick. Lè Kendrick parèt, li di, I'm the big one. Pa gen big three. Sa k pase? J. Cole reponn nan yon albòm, apre sa li retire tèt li nan konpetisyon an. E Drake toujou ap fè l. E Drake tounen, l tounen, li di Jay-Z. Ou wè l pase pran Jay-Z. Li pase pran A$AP Rocky. Li pase pran tout moun. Hein? Li pase pran plizyè moun. Sa k pase, moun sa yo gen pou yo bay repons. This is hip hop. Sa vle di ke si pa gen challenge sa, e Kendrick Lamar pral vini, ap retounen. Fòk gen challenge. Nèg yo la sa fè ap fè, men sa fè yon nèg ou mèt fache. Ou mèt fache. Men bif Wendy Baky a m p ap ba l vag vre frè. M la pou 2090 frè. Yon nèg te mèt fache kont mwen, paske lè l te barikad Rockfam, nou te konnen. Non men, m panse Baky fini a sa. Baky fini a sa? Wi, depi lè misye fin papa. M pa janm trust rapè frè. Depi lè misye fin papa menm, daprè mwen m panse misye fini a sa. M pa janm trust rapè frè. Paske m wè misye se afè pa l l ap fè kounya. Li fè yon koub, m pa janm trust rapè. Misye fè koub, misye bagay. Lè w pa wè misye de bagay sa yo, misye koule, tout bagay. Lè Kendrick te diss Drake la, ou te wè Drake te come back? Ba l pran yon bon bout tan pou l kraze entènèt la avèk albòm li Iceman nan. M pa janm trust rapè. Rapè pa konn lach. Li ka fè yon koub, paske Etazini la viv biznis, paran, ou konprann, fò l jere biznis lan. M pa janm trust rapè. Poukisa l te di yon ti foumi ki gen foli elefan? Why li di sa? Gwo pawòl ou di la, eh. Menm lè l pa sou sa. Yon grenn ba w, de grenn ba w, li di w m la. Nan gen moun ki pran hip hop la pou bagay senp. Yon rapè ka di w yon grenn ba w, de grenn ba w, li vo menm yon mizik oswa yon albòm. Ou konn sa? Fè anpil pale anpil. Sa vle di ke mwen menm, yon moun ki la di bif la pa la, bif la la, bif la yon ti jan poze. So, kounye a nan, pou nou fini. Fini, ou kwè m ap fini? Jan m wè Clichy ap mete m alèz la, m ap fini. Kijan w wè avni blòg yo ye nan biznis lan? Gwo avni. E nou k ap mennen. E nou k ap mennen. Nèg pa dakò, e nou k ap mennen. E nou k fè kòb. So, pa gen moun menm ki vle minimize. O, nèg sa yo nèg telefòn. Kite yo minimize w, gade kijan m ye, gade kòman w ye. Nèg sa yo nèg telefòn. Gade kòman w ye, gade kòman m ye. E gen plis ke sa, lontan men moun yo konn ap di, o, misye pa gen kontni, bagay. Kounye a nou lè nou gen kontni, o, misye moun telefòn, moun this, that. Se sa m ka di yon moun, blogè a ka fè yon animatè fè kòb. Paske m gen yon pwodiksyon, m gen yon gwo biznis. Ann pran pa egzanp. Yon moun ka rele m pou yon pwomosyon. E m p ap ba w manti, e m fè kòb ke plis nèg k ap pran mikwo nan moman la. Ou wè nèg k ap pran mikwo pale chak jou? M ka ba yo djòb. Mwen kwè m ka ba yo djòb. Easy. Paske mwen ki gen platfòm nan. E mwen ki gen pi gwo platfòm nan apre Tripotay. Mwen retire Tripotay. E gen anpil ki an reta men sou net la. Wi. Nou up to date. Nou pa janm p ap mennen nou Pimp News. Konn depi kilè n ap mennen? Nou toujou la. E w ap gade, e w ap gade Pimp News men, e pa sèl bagay riposte moun, kounye a nou fè kontni. Ou fè kontni. Men mwen menm m pa gen tan pou fè kontni, m fè kolaborasyon. Nou hire kameraman. Ann pran egzanp. Nou hire editè. Ann pran egzanp. Tout bagay men, nou bay host, nou hire grafis. Ann pran, ann bay bon egzanp klè. Tout sa se ekonomi an k ap vire la, brother. Si n pran 10 paj, nou chaje chak paj sa yo a 500 dola le mwa pou kolaborasyon. E nou big, e yo bezwen grandi. Ou konbyen kòb n ap fè? Blogè ap fè? San konte kòb y ap peye nou fè pwomosyon. E gen, m oblije chaje pou kolaborasyon an. Ok. Wè paj mwen an, m ka gen 20 kolaborasyon wi. M pa bezwen poste chak jou non. Ann pran pa egzanp, m chaje chak moun sa yo, on 200, 300 dola le mwa. Just mwen chita sou chèz lakay mwen wi. Ann pran yon animatè ki yo konnen m ka fè yon animatè fè kòb. M ap parye avè w, gen de nèg k ap anime la, ki gen mikwo nan men yo la, gen rapè lè yo bezwen mwen yo tcheke. Bon mwen, gen nèg ki rele m, m chaje nèg la plis kòb, nèg la mande m èske m mèt tcheke tèl moun, m di m mèt tcheke tèl moun. M di konbyen kòb w ap bay tèl moun, l ap ban m 200, 300 dola. Mwen menm m gentan gen 1000 dola, 600 dola m nan men m, 800 dola m nan men m. Ann pran yon egzanp klè. Si yon djaz tcheke m, yon rapè tcheke m, li di Sajès, m bezwen pwomosyon nan men w. Li di m bezwen pou vin anime. M pa bezwen ale. M just rele animatè a, m di animatè a, konbyen kòb w ap chaje pou anime? Epi, paske m jwenn tout moun tout kote, Boston, New York, Orlando. Epi, nèg la annik rele m, li di m yo Sajès, m bezwen pou vin anime. M di a m pa prale, paske mwen m pa renmen al nan bagay sa yo, mwen m p ap ba w manti. M se yon pè de fami, fò m kouvri tèt mwen, brother. Paske ou ka al anime a, yon nèg pa renmen w pou emosyon, nèg la ka fè nenpòt aksyon. M annik rele animatè a, m di animatè a konbyen kòb ou chaje? Li di o m chaje 500 oswa 1000 dola, epi m rele nèg la m di blòdè konn sa k pase, animatè a di w li chaje tèlman, w ap peye otèl pou li, w ap manje sou kont ou, epi nèg la peye m. M vin tankou yon ajans. Si m vle, m di animatè a nan kòb la, si w ban m 1000 dola, m di m ap ba w 500 dola, m fè 500 dola sou tèt ou, plis kòb pa m nan. Paske se mwen ki gen paj la, e mwen k ap pwomote a. Just m ba w 500 dola, epi nèg la ba w manje, l peye otèl pou w al anime. Bèl biznis. Bon, m bay baw egzanp. M pa bezwen site non moun. Gen rapè k rele m ki di yo bezwen entèvyou. M di m pa fè entèvyou kounye a ankò. Yo di m poukisa Sajès? M di m pa fè entèvyou ankò. Paske w ap fè entèvyou yon atis, nèg la ap mande pou w koupe. Nèg la fin di yon bagay nan entèvyou a, l ap mande pou w koupe ankò. Paske l fin di l. Oh, l pa renmen tèl pawòl. Li pa renmen tèl pawòl li te di an. Kounye a entèvyou a pa ka soti akoz de li. Oswa menm pa vle koupe l tou. Sa w konnen m fè? M kanpe, lè yo rele m, m di m sa m ap fè, m ap pwomote pou ou pandan yon mwa. M ap chaje w tan kòb. Si w bezwen entèvyou epi m bay referans Club Café. E Club Café se yon bon lye nan sans sa? Wi, m di a jwenn Club Café. An ok, mè sajès. E distribisyon, m di Club Café. Sa vle di nou se yon team. Kounye a, si mwen menm, nèg yo ap minimize blogè yo, sa se djòb pa yo. Ou pa wè blogè yo, nou konn gen 6, 7 blogè ki met tèt ansanm. Chak nèg resevwa 1000 dola, lè w gade pou wè nou lage a menm lè. Kounye a, kite nèg la pale. Pandan w ap pale, w ap minimize, n ap fè kòb. On gè ekonomik paske yo pa, nèg yo pa nan trend sa. Ou pa wè Greg Promo? Greg, non, sorry, Greg Promo. Greg Promo ap òganize pwòp event pa l. Greg Promo. 5 jiyè. Wi. Tout bagay sa yo. Lajan k ap fèt. Sa se yon big deal. Nan Koup di Mond. Wi, tout kote. Ou ladan l, mwen ladan l, m te fè yon bagay dènyèman. Ah, mwen menm federasyon rele m, tout bagay. Ou fè m ekri federasyon, yo reponn mwen. M nan VIP, tout bagay. Yo reponn mwen avan w. Right? Nou k ap mennen monchè. Wi, wi. Nou fre. Kòman men? Nou santi bon. Kòman, ah, tout sa yo lajan. Epi, avèk kameraman, tout bagay sa yo, fò moun yo respekte sa. Wi, Gen anpil moun tou, gen anpil moun tou, se evolisyon yo pa. Yo poko adapte avè l. Yo poko adapte avèk, men vrèman. Se sa fè tiktokè yo, m ba yo respè, m pa rantre nan afè tiktokè. W ap wè mwen menm, m rete nan liy mwen, m pa minimize okenn moun, paske lè m t ap kòmanse, yo te konn minimize m tou, men jodi a m sajès, jodi a w pent news.